Vodouyizan, sa pa mètrès Èzili Freda Dahomey. Li pa mètrès Dahomey an. Men nan mouvman rejete, legliz katolik pa vin avèk yon pakèt imaj. E chak jou lwa ki genyen nan peyi a, yo pral met yon sen devan l. Sa pral rele dominasyon. Apre yo te fin dechouke nou, vodouyizan ki te rete yo, sa k pa t mouri yo, yo te oblije pran imaj katolik, paske yo te konvèti yo, pou yo te mete kòm lwa pou yo te ka sèvi lwa a. Men pa bliye sa pa mètrès Èzili Freda Dahomey. Sa a se yon papye, yon bout papye, ke legliz katolik li menm li vann nou. Jodi a n ap denonse, jodi a n ap retire tout imaj sa yo ki soti anndan legliz katolik, kit se katolik womèn, kit se katolik apostolik. Sa pa mètrès Èzili Freda Dahomey. Nou fè legliz fè twòp kòb nan imaj sa yo. Jodi a men sa, sa pa mètrès Dahomey an, e m pral montre w, li pa mètrès Dahomey an. Ou wè sa l devni kounye a? Se yon bout papye ke nenpòt moun ka enprime l. Konprann, li fè kòb sou nou. N ap jete tout sa ki pa bon yo, tout sa legliz katolik ba nou. N ap boule tout sa legliz katolik ba nou ki reprezante lwa yo. Sa li pa mètrès Èzili Freda Dahomey. Sa pa Dahomey an. Mètrès Èzili Freda Dahomey, nou pote l nan kè nou. Se la nou pote l. Nan kò santimantal nou. Ki se kò ki fè nou renmen. Renmen chak grenn moun k ap viv nan antouraj ou. Se lè sa a ou sèvi mètrès Èzili Freda Dahomey an. Se lè w pote lanmou an nan kè w, ou gen lespri pataj, ou pataje a chak pwochen w. Jodi a n ap denonse avèk tout imaj legliz katolik ba nou, di se lwa. Yo fè twòp kòb sou nou. Lè a rive. Lè a rive. Sa pa mètrès Èzili Freda Dahomey. Men tab Dahomey an. Men tab rada a. Senbòl Mèt Danbala Wèdo Ayida Wèdo. Senbòl Mètrès Èzili Freda Dahomey an. N ap rejete, n ap jete tout imaj legliz katolik ba nou. N ap boule yo, n ap kraze yo, n ap mache anba pye nou e pou nou pran lwa ki soti Nago, ki soti Dahomey e ki soti Kongo. Ayibobo lwa yo sa valoure. Sèvitè ki te avè w la se Maitre Kalfou Jean Bemalè, fondatè Sosyete An Nou Rasanble. Nou denonse avèk tout imaj legliz katolik. Ke lapè ginen avèk nou tout. Ayibobo lwa yo sa valoure.